M konnen sa rive anpil nan nou deja. Pou nou gen yon demwazèl ke nou gen nimewo l, nou anvi fè yon ti kominikasyon avè l pou dyalòg la kapab byen dire, pou l dire yon bon ti tan. Men nou pa konn kòman pou n fè sa. Fò souvan, nou ekri yo konsa, Bonswa, l ap di w bonswa tou. Kòman ou ye? L ap di w li byen, e ou menm, w ap di l mwen byen tou. W a pral mande l, èske l manje, kòman l te pase jounen l, l ap reponn ou tout ti kesyon sa yo, zanmi m. E alafen, lè w bouke poze kesyon l reponn ou, ou pral di oke, l ap di w oke, ou di l oke, li di w oke, ou di l bye, epi sa w tande a, kominikasyon fini. Yo rele sa yo ti mesye kominikasyon pay mayi. Ebyen nan ti videyo sa, nan ti tèt videyo sa, nou pote 3 bèl sijè ke ou kapab antame pou kapab dyaloge ansanm avèk yon moun pou dyalòg la kapab plis dire. Antouka, nou pap fè plis pale anpil, ann ale. Premyeman ti mesye, lè ke w rankontre avèk yon moun ou gen nimewo l, ou pa kouri lage pawòl sou li, ou tou kòmanse koze avè l, ou vide pawòl. Men, premyeman, sa ou kapab fè, aprè ou fin genyen nimewo l, se ramne l peti a peti. Paske yon vrè alfa pa janm rive sou yon fanm bloup san se pa nan lari l kwaze l. Depi ou gen chans ou gen nimewo l, ou gen chans li aksepte lè w ap tèks li, ebyen ou gen chans pou kapab pwosede l tou san se pa nan tèt cho. Ebyen alfa men kisa l ye? W ap tèks li peti a peti, peti a peti, e konsa ou vin pran tèt li. Ou gentan fè l wè se yon nèg ki abòne ak Dizay Ayiti ou ye. Yon mal alfa, se pa menm nèg ansanm avèk pil mawozo ki nan bòks li yo, k ap plede tèks li chak swa ki ba l mal tèt, ki ba l pil pwoblèm yo. Men ou menm, antanke yon bout tonton djentlemenn, yon bout tonton alfa ki abòne ak Dizay Ayiti, ou tou vini pou fè ladiferans. Ou kòmanse tèks li, sa kapab dire anviwon yon semèn a 2 semèn, kote ke w ap fè ti pale avè l, fè ladikte avè w. Wè moun sa, A chak fwa ou pa tèks li ankò, li kite telefòn li nan men l, l ap tann ou pou kapab vin di l yon ti pawòl paske ou diferan avèk lòt nèg yo. Alò ti mesye san n pa fè plis pale anpil, ann ale. Ey non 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 talè. Ban m di w, wè chanèl sa? Se chanèl kote tout mal alfa yo baze. Se chanèl kote ke nou dezenstale vèsyon mawozo k te nan ou a e nou download yon vèsyon mal alfa sou ou. Alò ti mesye si w poko abòne avèk chanèl sa, se pi gwo mal ke w te kapab fè tèt ou. Antouka, ann ale. Premyeman zanmi m, ou ka pale ansanm avè l sou manje osinon sou bwè. M konn anpil nan nou pral vin di, Dizay, kòman manje a? Kòman bwè a? Tann dat n ap manje, n ap bwè, se sa m ta antame ki kapab fè kominikasyon an dire. Men konsa tou m konnen gen yon pakèt alfa la ki abòne ak Dizay Ayiti k ap prè pou fè l. Ebyen men kijan w ap fè l. M pa di w pou w pral vin poze l kesyon tankou se FBI osinon vin poze l kesyon tankou se dcpj. Men, ou ka eseye ansanm avèk yon ti stil konsa. Bebe, ki manje ou plis renmen? Li gen dwa reponn ou, li di w diri osinon mayi, kèlkeswa sa l di w la. W ap di, waw, kòman w fè renmen menm manje avè m? La, ou kòmanse fè kominikasyon an dire. Lòt kesyon ke w kapab poze l anndan menm kominikasyon sa, ou kapab di, bon, m ta renmen manje nan men w wi, sa w panse? L ap di w pa gen pwoblèm, osinon l ap di w li pa bay moun manje l, sa pral depan. Di, m t ap renmen manje nan men w vre wi, men, m gentan konnen e yo di m ke se manje sale w fè sèlman. M pa vle aprè m fin manje nan men w pou tou gate gou bouch mwen pou m pa ka manje bon manje ankò. Wè la, ou pa wè ki sòt de manipilasyon w fè la non, ou manipile l konplètman. Wè la, li pral bat pou l jistifye tèt li, pou l demontre w ke li konn fè manje, li fòt, si w manje nan men l, se nan men l w ap toujou renmen manje, blablablabla. Epi ou menm ou gentan konn sa w ap fè a, kominikasyon ap dire nèt al kole. Alò ti mesye, sispann ansanm avèk vye kominikasyon kòniyon ke n ap fè yo, bagay ansyen, ansyen tan yo, lè moun potko konn sa k rele renmen. Kounye a, medam kounye a yo, yo tèlman gen nèg k ap koze avè yo, yo pa gen tan pou yo fè tenten, yo pa gen tan pou yo tande nèg k ap degrengole vye pawòl nan tèt yo. Men yo gen tan pou yo tande nèg k ap fè yo, nèg k ap chame yo. Ann antre nan dezyèm nan ti mesye ki se pale avè l de mizik. Sètadi w ap pale ansanm avè l de mizik. E pa di m di w pou w al vin di l konbyen albòm Fantom soti, konbyen albòm Wendyy soti, konbyen albòm Zomò soti, konbyen albòm Kadilak soti. E pa sa m di w non. Men kisa? Ou ka eseye mande l, ki rit mizik ou plis renmen epi ki atis ou plis renmen tande? Admetan ke li ta di w, mwen renmen Baky anpil. W ap di, waw, ou renmen menm atis avè m. W ap di, èske w konn yon ti mizik nan mizik Baky yo ki di, Pou ou lanmò pa anyen, sèl ou mwen genyen. Alò, m pa di w se sa dirèkteman pou w di, m ap stil ba w yon stil. Alò, li gen dwa di w, wi m konn ti mizik sa. W ap mande l, ki mizik ankò w konnen nan mizik Baky yo? Li gen dwa di w yon lòt mizik. La w apral, li chante l pou ou. La, se la ou jwenn kote pou w pase nèt la. Ou pral di l, ou pral vin itilize sa kounye a ki rele konpliman. Ou pral konplimante l konplètman. La ou pral di, waw, ou gen yon vokal ki vrèman sedwizant. Vokal la vrèman eklatant. Anfèt, m te panse m te konnen w ase, men franchman, ou etone m paske m pa t janm konnen si w te gen yon vokal ke Romero te konn itilize pou fè Juliette dòmi, yon vokal ke Barack Obama konn itilize pou fè Michelle Obama dòmi. Anfèt, ou vrèman etone m. La, ou vin jwenn kote pou lage desann nèt nan kominikasyon sa, paske li pral vin pale avè w de sa, w ap jwenn kote pou lage nèt. Ann pase avèk twazyèm nan ki se dènye a. Pale ansanm avè l de edikasyon, de lekòl. E pa di m di w pou mande l nan ki klas ou te rive, a cheri ou kreten anpil, e pa sa m di nou non mesye. Men kisa, n a prale nan yon ti stil konsa. Ki matyè ou plis renmen, paske m twouve w vrèman entèlijant? Admetan ke l ta di w, m renmen biyoloji anpil. W ap di, enhen, m konn sa. Ou pa t ap pa renmen biyoloji paske biyoloji se yon matyè ki fasil. Epitou, se yon matyè ki gen anpil ti detay ladan l ki fè moun ri. W ap di, wi, sesi, sela. W ap di, men yon sèl bagay. Ou gen yon kondisip ou ki di m ke yo bat ou anpil lè ou pa konn leson yo. La la pral di w e pa vre, sesi sela, wè la, kominikasyon an ap dire nèt. Ebyen ti mesye aprè kominikasyon an fin dire nèt, wè la, wè moun sa, ou tou genyen tèt li pou ou. Sètadi a chak fwa ou poko ekri l, l ap toujou kite telefòn li nan men l, l ap tann ou menm k ap voye yon mesaj pou li. Osinon li tou gentan tèks ou yon fason pou l kapab tande w paske ou fè zòrèy li byen. Alò ti mesye sa se te 3 bèl sijè ke nou te pote pou ou ke ou kapab antame nan yon kominikasyon pou kapab fè dyalòg la trè dire. Alò se te Dizay Santimantal. Pa bliye, sèl fason ou kapab ankouraje nou, se lè ke ou pataje videyo nou yo. Tchaw! A la pwochèn!